Ou ta ka anpwazonnen l. Ou pa t bezwen m lakay mwen non pou manje nan manje m. Men lè w fin pran manje w la, rès la, ou ta ka fè sa w vle la. Ou menm k ap vekse m sa a. Ou menm ki kanpe an piblik k ap denigre m, joure m, avili m, sèvitè. Lajan nan pòch mwen pou ou. Ou menm. Bon, m pa kwè nan pèsonn ankò. Sa fè m mande w menm k ap tande levanjil la, menm lè kolè w monte w, menm lè Desalin ou monte w, mezire. Paske gen yon koze w di yon moun, li p ap janm di avè w ankò. M konnen nan pwotestan, lè nou fin fè yon moun yon bagay, n ap fè pastè a vin mete n ajenou. Frère, frère. Pa gen okenn frère k ap pase la. Paske gen yon bagay ou di yon moun, chak fwa l wè w kè l sote. M mande respè nan mitan nou. Menm lè Desalin ou moute, pa bliye w se yon kretyen. Men w se yon frè. Gen de jan w pa lave bouch sou moun. Gen de jan w lave bouch sou moun, ou pèdi grenn zanmi sa yo. Menm si yo te li vèsè sou tèt nou, ouvè bib sou tèt nou, pastè a fè nou ba yon akolad. Hein? Mande yo, pou mande Bondye pou l enstwi yo. Pou gen sipò, pou gen kouraj, pou gen kapasite, pou ka sipòte menm yon moun pile. E pou fè fwa kretyèn ou, pou sipòte sa avèk kouraj. Paske gen yon degre w rive, gen yon jan w reyaji, ou pèdi grenn zanmi sa. La salye w a distans, men kè l ankò. Men byeneme, pa bliye nou di aswè a, gen kèk dosye ki releve de la konpetans de Dye. Gen yon dimansyon dosye a pran, se sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou ou ladan. Ebyen, pandan Dariyis fè demach epi l wè anyen pa mache, pandan misye kanpe, l ekspoze twòn li, paske tèks la di, il est forçable, il est délivré jusqu'au coucher du soleil, men li pa kapab, wa pa ka fè anyen pou la, e fanm ou richè pa ka fè anyen la. Se yon dosye ki sous les yeux de Dieu. E Dariyis wè l pa kapab, e di Danyèl, puise ton Dieu, que tu sais avec persévérance te délivrer. E Dariyis gen prèv ke Danyèl se yon sèvitè Bondye. Rès la pou Bondye, fèt pou Bondye. E Daniel en route vers la force. E pandan Daniel en route vers la force, le ciel en branle. Son bien-aimé. Gen bagay ki rive w, di syèl la pa gen okenn rapò avèk bagay ou a. Li sèlman kwaze bra l ap gade plezi w ap pile zanmi w yo. Se fè se zanmi w ki te pran kò w, pa gen plas pou Bondye. Lè zanmi an pa vle kite ba l tou. Se yon kolonn, se yon kòkòday, se yon seri kòkòt. Men lè yo soti pou manje w, ou wè lè pèp Izrayèl te mande wa a. Nan 1 Samyèl 8, Letènèl di Samyèl, pèp la di yo bezwen wa kòm tout lòt nasyon yo. Piga w kriye, Samyèl, se pa ou yo jete, se mwen yo jete. Depi ann Ejip y ap fè m sa. Alò, piske w mande yon wa, n ap bay yon wa. Yon sèl bagay m ap mande w pou w fè yon biyografi wayal. Montre yo moun yo mande a ki moun li ye. Epi Danyèl, Samyèl monte nan 1 Samyèl chapitre 8, li fè yon biyografi wayal. Pou l montre pèsonaj sa yo mande a, se yon gran pèsonaj, se pa kikonk. Se yon nèg de liks, se yon nèg ki p ap janm vle viv nan mizè, l ap pran tè, l ap pran byen, l ap pran jèn fi pou l ba kouche. Se sa Letènèl mande Samyèl e pou l fè pou pèp la k mande wa. E sa l di ankò, li di lè wa sa a va monte sou biskèt yo pou l kraze yo, li p ap gade si yo chyen, men se pa li ki te ba yo l. Sa vle di gen yon moun ou wè w pran rantre nan kòsay li, se pa Bondye ki te ba ou l. Se nan chache ran. Ebyen lè l met grif li deyò, lè l met kwòk dan l deyò pou l manje w, syèl la ap kwaze bra l pou l gade w, gade pase. Li p ap voye menm okenn moun priye avè l. E se ou ki te pran l. Ou pa gen moun nan levanjil la, yo gen pi bon zanmi payen ke kretyen. Se payen ki nan tout chanm yo, payen ki nan tout komès yo, payen ki nan tout machin yo. Wi frè m, ou mèt banboche ak payen, ou mèt banboche ak tout moun ki pa gen Bondye, paske kounye a ou opilan, ou leve an diyite, ou mèt prete nenpòt moun machin ou. Tout moun wè ki moun ki kondwi machin, tout moun wè ki moun ki pase ladan l, ki moun ki pase sou li. Banboche, ale, bòn wout, bon vwayaj. Men lesyèl ki te pran w atè. Lesyèl ki te konnen lè w pa t gen siyati, lè w pa t gen adrès. E lè w te meprize pa menm pwòch paran w. Pitit sè w ap marye nan bouch moun ou tande sa. Paske w poko moun, ou pa sanble anyen. Men depi Bondye fin fè reparasyon, tout peyi a se zanmi w. Bon kouraj. Ou mèt ale, ou gen bon vwal, ou gen bon lanmè. Ke batiman w vogue sur l'océan. Yon sèl bagay, le ciel kanpe ap tann ou lè n ap tounen. L ap tann ou lè n ap tounen, paske zanmi sa w gen li ka ale avè w men li pa ka tounen. Se Bondye ki ale retou. C'est Dieu qui est l'ami du dernier rendez-vous. Ou konn sa? C'est Dieu qui est l'ami du dernier. Lè tout moun abandone. Gen zanmi l ap vin wè w dimanch, men dimanch pwochen n a wè. Men l'ami de tous les jours c'est Dieu. Sa fè, fè tout sa w konnen pou pa pèdi relasyon avèk Dye. Fè tout sa w konnen pou entimite de Dye pa chape. Paske nou menm nou gen tandans chanje ran. Nou gen tandans chanje amitye. Nou tèlman chanje, nou chanje menm lyen marital. Lè nou te marye, nou te malere, men lè nou vin konn nou vin popilè, n ap woule gwo machin. Tout ta sann tou. Tout ta sann fò. Kounye a nou vin wè nou te regrèt sa vye fi sa nou te marye, nou pral refè vi nou ankò. Nou anile maryaj la. Nou te marye sou Jòj, kounye a nou pral remarye sou Jaklen. Bon kouraj frè m. Sèl bagay ke nou konnen, gon koridò ou pral rive, w ap bezwen Bondye. Bondye ki ka pase nwit la avè w nan fòs la. Bondye ki kapab fèmen gèl lyon yo. Bondye ki kapab obsève, paske lè w nan entimite avèk Dye, Bondye tèlman siveye, li siveye menm kote w kouche. Nan entimite w avèk Bondye, li pa fè pyès moun konfyans avè w. Paske li konn kote w soti. E m pral di w yon pawòl. Bondye konn fè yon gras pou ou. Men bon temwayaj w ap fè legliz, gen moun ki nève wi. Dayè, kite m di w sa klè, nan yon temwayaj, gen plizyè faz. Gen faz idantifikasyon, tankou w edifye, w kontan sa Bondye fè pou ou a. Gon lòt faz ankò, yon faz de remèsiman e de jwa. Men gon lòt faz de revòlt. Gon ekip menm k ap boude dèyè a. O se ou menm sèlman ki sèvitè Bondye? O se sou ou menm sèlman Bondye ka travay? Se avè w sèlman Bondye ka sèvi? Hein, yo la, yo la, yo la. Yo pa pral nan syèl la, men yo. Lè twonpèt la sonnen, yo pa prale non, men yo. Yo la. Sa fè m mande w, gen de temwayaj, pa kouri vin bay, tann pou gon pouse. Tann pou gon pouse. Ou wè mwen temwayaj sa m vin ba w la, m ba w li paske te gen yon twoub nan maladi, petèt yo pa wè m vin bay temwayaj la, men m p ap bay li anpil kote non papa. Se pa tout gwo chabrak ki gen viza relijye sa. M pa ka kou ap pede vin di, se yon machann vin di m ye mwen. M pa Bondye fè de fason espesifik. M pa pral di l devan nèg k ap vole koze, ou pa gen nati. Viza sa se yon ofisyèl li ye, se yon lese pase li ye. M pa pral pede ap vin di non mwen menm. M pa gen dyare nan bouch. M ta vle w konprann, m ap pataje yon sekrè avè w. Gen bagay Bondye fè nan vi w, se avè w sèlman l fè l, li pa di w mache rakonte. Ou renmen mache rakonte twòp. Ou wè lè Leseyè trase lavi Jozèf, e li gon wout l ap fè a Jozèf, men Jozèf nan feblès li, l al di frè l yo sa. Sa k te ba w al di pitit? Ou pa wè se yon bagay ki relve de wa Bondye? Ou pa wè w fè yon revelasyon, Bondye pa mete w pyès nan revelasyon, se wa Bondye. Sa w ap vin rakonte a? Ou nan jèn ou di sa, ou nan, ou pa w pale twòp. Ou wè revelasyon lè Jozèf al di frè l yo sa, ou pa konn sa tèks la di, ses frères le haïrent encore davantage. Paske gen moun ki konnen l ap toujou vin bri avè w, w ap toujou nan tray, l ap toujou lonje lamen ba ou, men l pa prevwa yon amèn nan vi w. Epoutan, nan pwogram nan gen yon amèn. Nan pwogram nan, gen yon ase. Nan pwogram nan, gen sa fini. Yo pa prevwa sa. Gen moun ki konnen l ap toujou vin bri avè w. Men l pa prevwa sa k ap fini. E depi l wè bagay la chanje bout, ou remake w salye l, li pa reponn ou byen. Ou grandi, ou grandi. Depi gen yon legliz la, ou pa ka konprann sa a, lè yon moun ap make w fradè, jan w salye l la, jan l reponn ou fradman, li chanje avè w. Dayè, menm lè w ap rakonte yon moun yon bagay, pa fin vide tout bagay, kite yon rès. Paske ou pa janm konnen. Ou konnen men ou vide bagay la nèt, ou dekrase mamit la, sè bon. Kite yon rès. E gen moun se pa Bondye ki ba ou l pou antre anba vant ou, pa antre anba vant. Se yon klòch li ye, li bay son la beng, li bay son la beng. Ebyen, mes chers amis, m ta renmen w konprann sa. Gon fason dosye a rive, se sèl Bondye ki ka pale ladan l, se sèl Bondye ki ka leve kanpe ladan l. La Bible dit, Rwa Darius bay lòd, le verset 18, Le roi se rendit ensuite dans son palais. Wi. Nan vèsè 17, li di, On apporta une pierre et on le mit à l'ouverture de la fosse. Et le roi la scella. et de son anneau et de l'anneau de ses grands, afin que rien ne soit changé à l'égard de Daniel. Gon dè pou rive, tout zanmi oblije ale. Tout zanmi oblije rale kò yo. Gon zanmi ki konn vin pou ede yo. Epi gon moun ki rele akote, li di, pitit, ou gen pitit, ou gen fanmi. Yo di w koulèv ki gen ke pa janm fè. Epi depi lè a, li kòmanse ba w do. Li kòmanse ap mache o ralanti paske yo pale l. Ah baba. Avec vous. Toujours avec vous. Oui, qu'il soit tous les jours avec vous. Avec vous, avec vous. Toujours. Li vin ba kòb ou. Li vin kore w, li vin soutni w. Epi moun ki pwòch ou rele l. Li di, pitit, retire kò w nan bagay sa a. Ou gen pitit. Koulèv ki gen ke pa janm pitit. Depi yo fin fè reyinyon sa, se yon kout reyinyon ou pran wi. Ou pa wè entèl ankò. Li te konn chak maten li te konn vin salye w. Ou pran yon kout reyinyon. Alò si w pa gen Bondye, lè w pran kout reyinyon sa, ki paske moun sa, dènye grenn moun sa k ale a, se yon sipò li ye. Se yon soutyen li ye, li konn vi w. Li konn tout ou menm. Li konn kilè pou l ba w te a, li konn ka ki medsen w sèvi. Enben w pran yon kout reyinyon tande. Li pa vin ankò. Se pa okipe l okipe non. Yo chaje tèt li, enben li fin avè l. Mwen mèt mikwo a m gon kesyon m ap poze nan dosye Daniel la, kot Chadrac? Paske nèg sa yo close ansanm. Nèg sa yo, yo gen menm pousantaj de Dieu. Kote yo? Enben gen yon degre dosye a rive. Le chemin de la solitude. Ou menm. Menm moun ki close avè w la, menm moun ki kouvri w dafeksyon, Bondye pa ba l pèmisyon, Bondye mande l pou l ret an aryè. Paske filyè sa a, se pou kont ou pou w fè li. Ou menm avèk Bondye. Kot Mechak, Abednego? Kot Chadrak? Non. Nan pwogram la, yo pa t prevwa yo la. Yo prevwa Danyèl sèlman. E la Bible dit, on conduit Daniel vers la fosse. E Danyèl antre nan fòs la, antre nan nwasè a, antre nan vout la, antre nan gwòt la, antre nan kaj lyon yo. E yo fèmen, yo fèmen bouch fòs la. Daniel et les lions. Mais puisque nous avons un Dieu omniprésent, Dieu est là. Kote Chadrak pa ka antre, men Dieu est là. Kote Meschak pa ka antre, gen moun ki sansib pou ou, gen moun ki renmen w, men li gen yon baryè li pa kapab. Dosye a twò lou pou li. Se pa moun ke ou te wè devan w ki di w renmen w lan k renmen w non, ou gen dòt moun ki renmen w toujou, men gen moun ki renmen w, ou pap janm konn sa, si yon jou a konn konbyen moun ki te renmen w, e map di w sa aswè a, moun ki pa vle wè w yo, se de ti grenn yo ye, men moun ki renmen w yo, se la miltitid, se yon pèp ki renmen w. Gen moun ki pa gen lajan pou l ba ou men l renmen w. Gen moun ki pa janm foure men nan pòch ou fè yon jès avè w, men l pote w sou do. Se pa tout moun ki ba w lajan. Gen moun ki ba w kè. Gen moun ki ba w afeksyon. Gen moun ki ba w prezans. E gen moun ki salye w avèk dlo nan je l. Anyen rive w dlo nan je l. Wi, kot Chadrak, mesye? Frè Gustave, kot Chadrak nan dosye Daniel la? Kot mesye sa yo? Paske nèg sa yo te fon nwit ansanm. Lè yo sot devan Nebikadneza, lè Nebikadneza fè rèv la, l bliye l la, e Daniel pase pran Chadrak, Mechak, Abednego, yo fon konsansis pou yo jwenn rèv Nebikadneza a. Men dosye sa a, dosye fòs nou an, dosye nwasè a, dosye devan lè bèt sovaj. Sa fè menm lè w wè nan lavi w gon silans, pa gaspiye l non. Kèkfwa konn gon silans nan vi w, ou tèlman gaspiye l, se lè sa w te sonje ti fèt, se lè w te sonje w pral mare maryaj, ou gon chapo w ap chache, w ap gaspiye yon silans. E sepandan, gen yon silans anpwazone. Pandan w wè silans lan la, e ènmi an ap travay pou l vin parèt sou son nouvèl estrateji. Lè w pa tande bri l la, batay la poko fini. Vous avez gagné une bataille, mais le combat n'est pas fini. Ou menm lè w jwenn, gade, yo di sa nan langaj militè, yo rele sa trèv. Trèv la, kòman yo rele l? Suspension d'hostilité. Sa vle di ènmi an pa tire sou w ankò, gon trèv, men batay la poko fini. Ou menm menm lè w wè trèv la, ou pa tande bri ni agoch ni adwat, w ap banboche. Se lè sa w konn mezi pye w, se lè sa w gon sandal ou pral chache nan yon mòl, se lè sa w pral benyen nan estidyo. E w ap gaspiye yon silans. E poutan ènmi an, l ap sanble bann. Ou wè lè yon moun te malad, lè l vin rechite ankò, li trè difisil pou l sove. Men lè Bondye te kanpe a, Li wè w pa gen fòs. Epi l antre nan mitan ènmi an, kòm yon abit de yon lit sovaj. Epi l antre nan mitan, li fè sa. Ou menm pa gaspiye sa, tande. Se lè pou souke yon dlo nan bouch ou. Ou wè lè atlèt yo an konba, lè abit la fè sa. Lòt pati a, se lè pou l souke yon dlo nan bouch li. E lè l fin souke dlo a nan bouch li, lage l atè, wè san. Gen yon baf li te pran. Gen yon dan. Gen anndan bouch li. Li pa ka gaspiye sa. Se yon souf yo ba li, batay la poko fini. Se lè sa pou al New York, pou al wè fanmi mari w. E yo tout konplis. Mwen misye pa pran mikwo a nan menm aswè a la, mwen menm. Jan bagay la ap dewoule la, nan 10 è 23 sa, maestro. Si yo pa pran mikwo sa nan menm, jan w wè m non, ou wè m se nèg k ap bay mikwo sa aswè a. Mesye frè Gustave, kòm se ou menm ki te òganize bagay la, pito pito vin pran mikwo a nan menm, paske jan m vin mwen ouvè sa la, mwen menm, pito pran nan menm sèvitè. Paske jan w wè m kage kò m sa la a, m santi m gen yon faktori levanjil anndan m mwen menm. Mesye, m sipliye nou silvouplè, par les compassions de Dieu, je n'ai pas fini ce message. Mais je vous invite à prendre le micro. Paske sèvitè di m si w vle moun yo pral travay e mwen m pral lakay mwen tou, ou konprann? Konprann? Je vous invite à prendre le micro, s'il vous plaît. Je vous invite à me débarrasser de ce micro. Oui. J'ai laissé le peuple là. E nou santi sou kè nou pou nou salye les bien-aimés de Petit Goâve, frè Morilus, kote w ye a. Nou salye w, frè Monfils, sè Duquela. Nou salye yo ki abite nan Petit Goâve. Nou fè santi ke menm lè nou lwen, men o pwen de vi espirityèl, nou pa two lwen. Fizikman nou lwen, men espirityèlman nou prè. Ebyen, aswè a, se pou nou yon privilèj pou nou kontinye seri de mesaj ke n ap preche sur la maladie. Aswè a, nou gen yon vèsè ke nou jwenn nan 2 Samuel, chapitre 11, vèsè 27. E nou p ap pran tout vèsè a, n ap pran yon sèl liy nan vèsè a ki di, Ce que fit David déplut à l'Éternel. 2 Samuel, chapitre 11, verset 27, la dernière ligne qui dit, Ce que fit David déplut à l'Éternel. Ou en d'autres termes, sa David fè a, Bondye pa kontan. Seigneur Dieu Tout-Puissant, bon Papa nou ki abite au plus haut des cieux, ki ba nou aksè ke nou ka site non l. E se sèl pèsonaj nenpòt moun ka site non l. E se sèl pèsonaj pa konn gade moun sou aparans. Li pa gen sekretè, li pa gen trezorye, li pa gen resepsyonis. Nenpòt lè n bezwen l, nou jwenn li. E se sèl biwo k pa janm fèmen. E se sèl biwo nou ka rele nenpòt ki lè, n ap jwenn pèsonaj la. E dayè, li kase randevou avèk nou ki di, si gen tantasyon ak touman, ou traka nenpòt kòman, pinga nou janm dekouraje. Jezi la nan lapriyè. Seyè, nou beni non w dèske w ba nou aksè. E nenpòt moun ka site non w. Nou renmen pwogram ou. Ou pa pran lòm nan paske l tou pare. Men tout moun ki kanpe a kèlke nivo yo kanpe devan w, se de moun ke w sot lwen avè yo. Gen moun, Seyè, w tèlman sot lwen avè l, gen yon degre l pa t konn nimewo pye l, men jodi a l ap wete mete. Gen moun tèlman pran lwen, l pa t gen non, l pa t gen siyati. Men kounye a w ba l adrès, ou ba l nimewo telefòn, ou ba l faks. E ou merite pou ta jwenn dèzòm disponib e dispoze pou mache avè w. Paske w repare twòp moun. E nou santi pou n aswè a, Seyè, jodi a pi bon pase yè. Anpil nan nou konnen kòman yè te ye. Gen moun ki pa t gen non, gen moun pwòp fanmi l ap imilye li. Men apre reparasyon an, li twouve l nan yon legliz, li marenn nòs, li parenn nòs. Tout jounen, y ap ba l temwen maryaj. Li gen de lè l konn kache pou l lave. Sela ve di, Seyè, ou se yon gwo chèf garaj, se pa ti kas machin ou pa repare. E nou swete ke tout machin sa ou repare a, lè w bezwen woulib, se pou w jwenn li, paske w gen twòp machin ou repare. Nou beni non'w, Seyè, pou gras ou. Nou kontan pwogram ou, nou salye pwogram ou, e nou di'w mèsi, mèsi e mèsi enfiniman. Avè'w, ou menm zanmi k ap koute nou si lwen kote ou ye, nou rete kwè ke l'autorité de la parole kapab kouri à une vitesse, la vitesse vertigineuse, yon vitès enkalkilab. Nou remèsye abilite ke Radio Lumière mete à notre disposition pour pouvoir avancer un peu plus loin avec notre voix et pour atteindre des gens si loin ke yo twouve yo. Nou swete ke popilasyon priye pou Radio Lumière, priye pou anplwaye yo, priye pou yo gen detèminasyon, priye pou yo travay onèt, pou yo travay, paske tout moun ki te travay pou la propagation de l'évangile, yo gen yon rekonpans. Paske li di quelque part dans la Bible, car notre Dieu n'est pas injuste pour oublier notre travail. E nou te sonje pandan premye jou, nou t ap pale de la maladie. Nou t ap pale de la maladie transmissible. Paske semèn nan, nou te santi vrèman, dans ces jours ke nou gen devan nou, pou nou travay sou dosye maladi, paske se yon ènmi k ap frape, yon ènmi jire, yon ènmi ki kwaze pye nan mitan nou, e pa gen pèsonn k ka fè l dekwaze pye l, l ap kraze brize, li met dlo nan je nou, li revèti nou d'un habit de deuil, li fè nou aprèmidi ap defile devan yon depouy mòtèl, c'est la maladie. Li fè nou kapab suiv yon corbillard et pour ouvrir les barrières du cimetière et là, pour nous enterrer des personnes qui nous sont chères. Se tout se dega maladi. E gen de moun nou pèdi nan lavi, nou pa ka retwouve l ankò, l ale. E se yon grann pyès. Tout sa se maladi k ap fè dega sa yo. An tou premye lye, nou te wè la maladie transmissible, kòm nou te di yè swa, e nou te vin wè maladi natirèl, e aswè a, nou gen maladi ereditè, oubyen maladi ansestral, maladi ke nou pran nan ras, e ka wè tout ras la soufri de menm maladi, sa vle di se yon epe k pandye sou ras la. Nou li yon pasaj, e pa yon pasaj, yon vèsè, oubyen une partie de ce verset. Se nan 2 Samuel, chapitre 11, le verset 27, la dernière ligne, ke nou jwenn ki di, Ce que fit David déplut à l'Éternel. Istwa sa a, se yon gran istwa. Se yon istwa nou te konnen byen, kote ke David, au moment le peuple d'Israël nan batay, e David te revèti de abi wayal li, e l ap mache monte desann sou balkon l. Etan l ap mache monte desann sou balkon palè l, nan woule zye l, nan kontourne zye li, li t al, zye l al brake sou yon dam k ap benyen prèske ni. E sa te touche David sur le plan charnel. E li te mande dam sa k ap benyen laba, ki moun sa? Yo di l se Batcheba. Li mande, men madanm kiyès? Yo di madan Iri. Ou konnen yon wa se yon toupwisan, sa l fè, l fè l nèt, e l fè sa l vle. Li mande mennen dam nan ba li. Yo te akonpaye dam nan, gad de kò l akonpaye dam nan, mennen l ba li. E David te banboche dam nan paske l se wa, l fè sa l vle. E nan nwit sa a ke David t ap banboche Batcheba a, e se menm nwit sa a tou Batcheba te ansent. E lè Batcheba voye nouvèl la ba David, voye di l nan banbòch la gen yon malè. David santi l pa ka pote chay sa a, li voye rele Iri, mari dam nan, pandan le peuple d'Israël en pleine bataille. E l di Iri, li ba l konje, li mèt al lakay li. Al lakay li, al banboche, al jwi, al benyen, al manje. Iri di wa a, li pa santi l ka al banboche lakay lè l ap sonje pèp Izrayèl nan batay. David santi de pye l prèske pri nan grenn soulye, li frape pye l sou Iri, l di Iri, al lakay ou! Iri pa ka reziste devan la colère du roi. Iri fè kèlke pa an aryè, men l pa t al twò lwen pase sa, l chita nan eskalye a. Yo voye di David, Iri pa ale non. Menm chemen eskalye a, wa a tèlman eksite. Wa a rale plim li, li rale yon fèy de papye, li ekri yon memo. E se Iri l bay papye a. Kisa l met nan memo a? Li, Kapitèn Joab, m voye Iri ba ou. Mete misye kote batay la pi move a. Epi ekate misye de tout vayan k ta ka defann li. Livre misye. Se wa k di sa. Lè kapitèn Joab fin li memo a, l sote, men se lòd di wa. Sur le plan politique, li pa ka fè yon lòt bagay non. Se sa wa a di l fè pou l fè. Kounye a misye mete Iri kote kout flèch t ap tire pi rapid la. E listwa rapòte o premye afwontman, Iri blayi, Iri tonbe, selon lòd di wa. Letènèl rele le pwofèt Natan. Li di, Tantan, m ap voye w kont Jida. E si se Chichak, wa Dejip, ki te fè sa, m pa t ap di l anyen, paske m pa konnen l. Si se Sancherib, wa Dasiri, ki te fè aksyon la, m pa t ap voye di l anyen, men se wè m wè. Si se Nebikadneza ki te fè yon aksyon konsa, m pa t ap menm mande si l la, paske m pa konn nèg sa yo. Si se Dariyis ki te fè aksyon sa a, m pa t ap di l anyen, paske m pa konn anyen nan monte o pouvwa li. Men Jida, Jida. M panse si nou ta vle fè yon psikanaliz, lè n ap wè nan lespri, lè m ap di Jida, se pou nou wè Pak la. Se pou nou wè mouton yo. Ou konprann? Paske dans l'esprit de Jida, gon bann bagay ki dekoule nan sèl Jida. Yo pa t met non l nan lis la. Gwòsè fèt sa ap fèt lakay li, non misye pa nan lis la. Yo oblije al chèche l. Nou sonje Letènèl di pwofèt Samyèl. Lè Samyèl remake pa gen pitit Izayi ankò, y ap pliye bagay, fèt la pral fèmen. Letènèl di Samyèl, mande Izayi si l pa gen ankò. Le prophète Daniel, Samuel di Izayi, men sont la, tout est fils. Izayi di de bagay. Sa k fè gen de kote Bondye sot avè w, si w pa vle fè levanjil, w ap mouri. Ou konprann, w ap vin fè ti levanjil kanpe leve, ti levanjil alamòd, lavi w ap trè kout. Paske gen de kote Bondye sot avè w, li p ap pran kou sa a nan men w. Paske gen nan nou l ap koute Bondye chè. Gen nan nou wè k chita sou galeri ap fimen sigarèt, w ap sezi wè kijan lavi w ap fini. Ou te legliz deja tande freo, ou te monitè lekòl dimanch deja tande, ou gon zen kroke nan gòj ou, ou p ap ka al lwen tande, pwent fil la li nan men pechè a tande, ou mèt w ap danse bal, ou mèt w ap fimen, ou mèt w ap banboche, nyaj lafimen wouji zye w ou pa wè, mèt la fil la nan men n tande, si l pa rale w maten, l ap rale w aprè midi, si l pa rale w aprè midi, l ap rale w nan nwit la, si l pa rale w nan nwit la, l ap rale w alowò, si l pa rale w alowò, l ap rale w a lanjelis. Ok, la, w ap swiv, w ap swiv mwen? Ok, ok. Gen bagay Bondye pa pran nan men nou. Gen moun se wè Bondye wè l ap pase. Bondye pa.